A kèlke mèt Palè Nasyonal, pouki se seri imaj sa yo Bèlè prezante? Kiyès ki dèyè krim sa yo? Kisa Bèlè te reprezante nan tan pase yo? Pou jwenn eleman repons sa yo nan kèk segonn ak PDG Schiller Dominique Bélanger k ap dirije emisyon Ti Koze Vodou. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Jodi a, avèk anpil tristès, m ap salye zanmi entènòt nou yo, m ap salye Radyo Tele Raram, m ap salye Jounal San Kanpe e m ap salye Jiji Variété Store ki toujou kanpe avè nou. Jan m di nou an, depi nou bezwen kèlkeswa bagay la, li genyen l pou nou. Menm lè ke mwen nan tristès, m ap toujou di nou tou, pa bliye abòne avèk Jounal San Kanpe e Ti Koze sou Vodou k ap pèmèt nou jwenn anpil anpil nan emisyon k ap sòti yo. E Jounal San Kanpe tou se sèl jounal ke nou ka fè konfyans. Mezanmi jodi an la bagay la tris, bagay la grav, bagay la fè mal. Mwen menm mwen sonje yon epòk lè ke mwen t ap leve kote ke m te fèt lan ki se Bèlè, ki p ap janm mouri pou moun Bèlè paske Bèlè ap toujou rete nan kè tout moun Bèlè, li pa ka mouri. Men pou sa k ap pase, m te di fò m pran yon ti tan pou m vin pale de koze Bèlè sa a. Paske m sonje nan epòk ke m t ap leve, Bèlè sa m ap gade a la, nèg yo ap fè tout dezòd sa a, li pa t konsa. Byen ke lontan te genyen sa k rele moun Petyonvil, Dèlma te toujou panse ke Bèlè te yon vye kote, men nou menm, pitit Bèlè, nou tèlman te konn ap viv an fami, pa t janm te genyen pwoblèm sa wè k ap rive an la. Mezanmi bagay la grav pa gen moun ki konnen kote l ap rive. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen pou ki rezon geto a ap goumen a geto parèy li, nèg Bèlè ap goumen a nèg Bèlè parèy yo, poukisa paske Yon pati pou gouvènman, yon lòt pati pou laboujwazi, mete pitit Bèlè oubyen mete tout geto yo ap kriye. Mesye li grav e l tris. Paske mwen menm lè m t ap leve sou Bèlè sa, kote Bèlè sa bay anpil anpil moun serye nan epòk pa m nan, kote ke Bèlè sa te bay anpil moun pozitif, malerezman, moun sa yo pa la ankò, malerezman, nou kraze peyi a mesye, fè ke tout kote an Ayiti, moun pa ka viv, nou fè peyi a envivab. Mesye li tris. Mwen menm mwen ta renmen konnen egzakteman kisa nou vle fè oubyen kisa nou deside fè avèk peyi sa. On peyi kote ke tout moun te konnen li te yon paradi, jounen jodi an nou fè l tounen lanfè. Sa tris. Lè m ap gade jan pitit bèlè ap manje pitit bèlè. Bagay sa yo m te konn tande yo lwen. Petèt yo te konn ap di se Site Solèy, e te Tokyo, Lasalin. Men jounen jodi an, li rive Bèlè e m panse ke li nan tout peyi an nan moman an la. M ta renmen konnen ki rèv pèp ayisyen. Kisa nou vle pou peyi sa? Paske 2004, sou Aristide, te gen opozisyon. Nèg opozisyon yo mande anraje, fò Aristide ale, oke l ale. Yo pran pouvwa a. Bon, lè nou fin pran pouvwa a kounye a la, menm nou menm sa a, moun ki te moun Aristide yo vin tounen opozisyon. Nou still kraze peyi a pi mal. Ou wè tout moun ap mande pou Jovenel ale, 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 ale. Lè Jovenel ale, on lòt opozisyon pral vin sou pouvwa a. Moun Jovenel yo kounye a la pral kanpe anfas sa k rele gouvènman k pral vini an. Ou wè nou vin antre nan yon politik boule. Lontan se te yon politik voye kòb nan geto an, batay nan geto an. M potko menm vwayaje m te gentan konn viv bagay sa yo. Men jounen jodi an nou vin antre nan yon vye politik kraze nèt. Boule machin, boule kay, boule moun. M ta renmen konnen kisa nou vle fè menm. Pandan ke moun k ap fè nou goumen yo, tout pitit yo aletranje. Ke l te opozisyon, ke li te gouvènman an, pitit nou tout ap byen mennen. Poukisa nou chwazi fè moun ki pa gen mwayen yo abi sa a? Epi mesye, nèg ki nan gouvènman yo tou, majorite nan nou e pitit sòyèt nou ye. Si nou pa t mechan, n pa t kriminèl, premye bagay nou t ap panse, peyi an prèske se machann ki ladan l, se moun k ap fè komès ki ladan l. Si nou te panse avèk manman nou, jan l te konn ap pase mizè anba lavi l pou l te ba nou edikasyon, m panse ke si nou te pran konsyans, nou t ap kreye bèl mache, paske nou konnen manman pa nou te pase la a. Nou t ap fè mache yo pi bèl. Tan nou fè mache yo pi bèl, nou mennen politik nou konn boule mache yo. Pandan ke machann nan, li konn kite kòb li anndan mache a pou plis sekirite. Kote l vann nan l tou mete l la. Bon lè nou boule mache a, ou wè ki valè lajan moun sa pèdi? Ou wè ki valè kriminèl nou kriminèl? Mesye fon ti panse a manman nou, a fanmi nou k anba a. M ka konprann moun boujwa yo, moun ki gen gwo enterè nan peyi an paske nou pa vle dyaspora vin fè biznis, nou pa vle dyaspora regle anyen, m ka konprann li. Men e nou menm mesye ki nan gouvènman yo, e pitit sòyèt nou ye, nou pa janm pran konsyans menm? Pandan e pa gen pi bèl bagay ki te ka egziste ke sa, pou wè ke kote w te leve a, ou vwayaje w ap antre, w ap wè tout zanmi w, n ap pale de tout bagay. Men lè nou fè sa, nou kraze tout kote, kraze tout geto yo. Sa vle di nou tou mete tout moun deyò nèt anndan peyi sa? Paske nou gen enterè nou pou nou vòlè, pou nou rich a yon ti kras moun. E si nou pa t salòp, te gen pi bèl bagay ki te ka fèt. Paske lè w fè wout lan, se pa malere malerèz sèlman ki ta ka kouri sou wout lan, n ap kouri sou li tou. Li t ap bon pou nou tout. Nou te ka fè plis kòb. Men nou tèlman mechan, nou tèlman gen yon politik sal, yon politik ki pa kanpe sou anyen. Nou vin mete tout moun nan kriye, nou mete tout moun nan tristès, menm moun ki nan dyaspora paske yo tout gen fanmi yo dèyè a. Mesye, kilè n ap bay peyi sa yon chans? Kilè nou vle ba l yon chans? Antouka, n ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Jounal san kanpe, se san rete nan tout objektivite. Ti koze sou vodou pa ta ka rete ap gade jan peyi sa ap dewoule pou l pa di anyen. Byen ke nou menm nan ti koze sou vodou nou pa nan politik, men kanmenm kèlkeswa moun nan k pa nan politik, li ka wè kòman peyi sa ap dewoule. E si l ap dewoule mal, li pa fè pyès moun plezi. Men mesye, ki lè nou deside pran konsyans pou peyi sa? Prè kanaval, nou jwenn règ mizik nou, yo joure nou, yo di tout bagay de nou, nou danse mizik yo, aprè sa tout moun bay vag. E lòt politik m wè peyi sa genyen, se paske lè nou bezwen etenn dife yon bagay ki cho, nou oblije atake yon lòt branch pou nou twouble tout moun. Ki mòd politik sa yo mesye? Nou pa panse ke nou te ka chanje bagay yo, nou te ka vire bagay yo? Se vle nou pa vle wè moun ki nan geto yo menm, nou pa vle wè pitit sòyèt yo, paske nou tout ap byen mennen. Lè nou ret anwo a, 1 nou pa nan chalè, paske n ap pran bon van oken skòf, nou pa gen oken pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm manje paske nou tou genyen makèt nou anwo a. Men, e pitit pèp la, manman yo pa ka desann kote yo rele Kwabosal la ankò, nou kraze sa plat. Yo pa ka desann anba lavil paske nou kraze l nan kesyon vòlè, nèg k ap fè diskisyon pou mache, on ekip lòbèy. Poukisa ke se konsa menm nou chwazi pou n fè pou n fè pèp sa a soufri nan eta l ap soufri an la? Nou pa ta ka mennen yon lòt politik? Pa janm gen yon moun ki panse pou l ta fè yon lòt politik pou moun sa yo ta menm souse yon zo? Sa di konsa menm nou wè li oblije ale? Oubyen e kriminèl nou kriminèl konsa? E kote nou kreten? Chak nou youn k antre anndan pouvwa a, nou fè menm jan. Paske se yon dwòg li ye, depi l antre nan san nou, nou bliye tout lòt moun yo. Poukisa nou blije fè l konsa? Antouka mesye, m pa ta ka rete pandan m wè Bèlè ap detwi konsa pou m pa ta ka vin fon ti chita pale pou m di nou sa tris. Se pa politik m ap fè. Si nou bezwen jwenn nouvèl tou nou ka toujou ale sou paj Jounal 100 Kanpe a. Ti koze sou vodou pale de tout bagay. Men jodi an la m pa ka wè Bèlè ap kraze konsa pou m pa ta fon ti pale. Paske Bèlè sa te twò dous lè m ap leve. Bèlè sa te twò bon zanmi yo. Tout moun ap kriye, tout moun ap rele. Pa gen moun ki te gen rèv Bèlè ap vin konsa. M ap sonje yon epòk Èg Nwa chanpyon, m pa raple m genlè 83, 84, jiska 85 paske m pa sonje dat la egzakteman. Bèlè sa ap fè yon fèt, ou wè e te fanmi wi ki nan fèt sa. Tout Bèlè k ap fete yo, mwen wè kòmsi se te fanmi tèlman te gen vi. Ebyen nou kraze vi an pou nou mete leta sa. E sak tris lan, pa janm gen moun ki wè sa. Yo fè nou tout tounen mouton anndan yon peyi. Sa tris. Antouka, nèg geto m yo, pi gwo pwoblèm mwen gen avè nou, èske nou konn poukisa n ap goumen? Poukisa ke nou oblije yon pati pou gouvènman, yon pati pou sektè prive an oubyen opozisyon? Epi nap, kiyès yo fè kap goumen ankò? Nap goumen antre nou. Yo di nou pou nou mete barikad pou kiyès? Pou nou menm. Paske se manman nou k pa ka sòti pou l al nan mache an. Se paran nou k pa ka bouje, k pa ka fè anyen. Ki mòd politik sa yo mesye? Antouka mesye, li pa ka konsa, li pa dwe konsa. Bèlè pa ka kraze, Bèlè pa ka mouri. M ap di tout moun Bèlè, kenbe la, ayibobo pou nou.